Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan de lè ou pral tonbe sou videyo sa. Non pa m se Yolin Clercis, ou sou chanèl Yolin Teknoloji a. Donk, men ti eklèsisman e anplis yon enfòmasyon tou mwen pote pou nou. Donk, direktè imigrasyon an anonse yo pral mete biwo nan chak depatman. An palan de direktè imigrasyon Sendomeng lan. Donk, yo pral mete biwo nan chak depatman. Nou konnen si pou yon moun, si pou kenpòt sitwayen, kit se dominiken, kit se ayisyen oubyen kenpòt etranje ya, pou renouvle yon pyès la, pou fè yon renouvèlman pyès, kenpòt dokiman sa ye a, ou oblije ale kapital. Donk, sitiyasyon sa li vin kòz li pi konplike pou kenpòt moun ki ta vle renouvle yon pyès. Men, avèk nouvo dispozisyon sa direktè imigrasyon an pran, l ap kapab ede anpil moun. Men se pa jan anpil medya fè kwè a, se pa biwo y ap mete pou legalize tout Ayisyen. Biwo migrasyon li la pou tout sitwayen peyi a e etranje osi pou kapab fè renouvèlman pyès ou. Donk, pa egzanp, yo anonse Moca, Salcedo, San Francisco de Macorís ke yo pral mete biwo sa yo anvan nan 3 depatman sa yo. Donk, sa vle di yon moun ki San Francisco de Macorís ki bezwen fè yon renouvèlman, pa egzanp, permiso de trabajo rezidans, ou p ap oblije ale kapital pou al fè l. Paske nan moman la, se kapital pou al fè sa. Yon moun ki Samaná tou, pa egzanp, yo poko mete l Samaná, men yo anonse yo pral mete l tout kote. Yon moun ki Samaná, depi yo mete l nan biwo kote a, w ap kapab fè l. Poukisa li menm, biwo sa li menm l ap enpòtan, sitou pou nou menm pou Ayisyen? Pa egzanp, lè imigrasyon li menm oubyen lapolis arete w, pa egzanp, Samaná, Las Terrenas nan la, lè imigrasyon arete yon Ayisyen, yo oblije al ansanm avèk ou. E kit ou gen dokiman nan men w, pafwa yo pran w, paske yo pa ka fè diferans si dokiman bon ou pa. Yo oblije al ak ou Nagwa, Nagwa menm pou Haina, nan kapital la, pou yo kapab tcheke w. Sa vle di ou ka fè 3, 4 jou menm. Men, lè gen biwo imigrasyon nan depatman kote ou ye a, li bon pou ou, paske menm si yo arete w, menm jou a menm, depi yo al ak ou nan biwo imigrasyon ki nan depatman pa w la, y ap kapab tcheke pou yo wè èske ou menm papye w la bon ou pa. Lè sa yo kapab lage w nan menm jou a menm lè sa, e ou p ap oblije pase plizyè jou nan prizon jan sa konn fèt la. Sa vle di sa se yon bòn nouvèl, men eklèsisman se ke se pa pou legalize tout Ayisyen ki pa t deja gen papye, se pa pou sa li anonse li pral mete l. Donk, se ti eklèsisman sa m te vle pote pou nou. Donk, se yon bòn nouvèl, men fò nou pran l nan kontèks ke li menm li di l la. E si ti enfòmasyon sa li menm li enterese w, ou santi li bon pou ou, kapab pataje l ansanm avèk yon lòt moun, e yon lòt zanmi w tou, li menm tou li kapab benefisye sa ke ou menm ou jwenn nan. Men se pa pou yo legalize tout Ayisyen. Jan m tande anpil moun gen t ap fè kwè ke yo pral legalize tout Ayisyen, yo pral met biwo pou tout Ayisyen. Donk se pa konsa, biwo imigrasyon li la pou ni etranje, ni sitwayen k ap viv nan peyi a. Mèsi anpil. Pa bliye abòne, pataje si sa fè w plezi.